dosye misye, dosye Lanbè, dosye Rony Celestin, dosye Hervé Fourcand, finalman transfere o gran konplè, prèv a lapui, medam, mesye, nan men DIE. Pa blag m ap ba nou la. Youri Latortue, sa k fè yo p ap vin leve misye pou nan moman an pami yo, e dosye misye konplè tou, Youri, se paske misye se te toutè ameriken, gen ti bagay ki rete pou fin finalize. Èske w konprann? Ay nèg sa yo trè, yo te konn byen sèvi. Ankò lè w wè nèg yo arete yon seri de nèg, ou wè nèg ap pale Ayiti. Se menm nèg ou wè k nan leta Ayiti yo ankò. Se yo k fè, ki anrejistre nèg yo pou depat. Pa gen nèg ou wè k ap ranse la non. Menm nèg ou wè k senatè de la repiblik la, ki nan dwòg la, pandan ke bagay dwòg ap fèt a lòt nèg parèy li, se yo menm ki anrejistre vwa a pou yo menm ankò. Tankou Youri Latortue, toutè di ye, tout moun konnen. E, bon, kiyès ki te konnen? Nèg Ayiti pa konn bagay sa yo. Ke John Colem Morvan di w, e ou sipoze pran l kòm pawòl levanjil. M konn sa m ap di a. Dayè, m te di nou nèg sa yo, nèg sa yo menm si w wè yo la, lè yo pa al touche, lè, lontan, nèg sa yo te konn al touche Washington, lontan. Sou vizit ofisyèl ankò, antre nan Depatman Deta ameriken, al nan reyinyon. Tout nèg sa yo m ap pale avè w la. Pifò senatè ayisyen. Bon, gon lè Moïse Jean Charles te nan vizit la. Bon, dayè, jou sa a, se sèl Moïse Jean Charles ki pa t sot al lajan. Pifò nèg ou wè k ap radote la, yo rive tout. Nèg sa yo, nan nenpòt kèl lòt peyi y ale, lè yo antre Ayiti, y al anbasad amerikèn pou y al remèt yo lajan an. Nèg yo vin a tout resi taksi, resi otèl, resi X. Gen yon estrikti ki la menm anndan anbasad amerikèn ki pou jere toutè yo, pou y al pran lajan yo bak. A mwen k ap pale avè nou, se John Colem Morvan. Tout nèg ou wè k nan politik Ayiti la, anpil nan yo, m pa di tout, anpil nan yo, se toutè. Se yo k pou ap anrejistre senatè parèy yo a. Se yo k pou ap anrejistre depite parèy yo a. Se menm lè pawòl dwòg ap pale, se yo ankò k pou ap anrejistre, epi pou pote bay prèv a lapui. Foto, èske w konprann? Se yo k pou ap fè tout bagay. Èske w konprann? Lè avyon ap desann, tèl dat, tèl lè, nan tèl dat, nan tèl jou, men lè avyon te desann, se yo menm ankò k pou pote enfòmasyon yo vin. Sa vle di, pa gon nèg Ayiti lè w wè yo met dosye dwòg sou do l, se yon bagay kòmsi y ap fè mechanste. Pa gen mechanste. E se menm jan lè yo te mare Olivier a, medam, mesye, te oblije gon dil ki fèt ant peyi a peyi, pitit prezidan, yo fè ti mesye Maduro yo antre Ayiti, vin nan fèt avèk Olivier. Olivier fè yo, Martelly oblije fè arete yo depi èpòt pou yo te ka libere, pou yo te ka sove Olivier pou li. Èske w konprann? Sinon, Olivier t anba lanmè rèd rèd la. E dil bagay yo ye. Pafwa ou rive nan, ou rive nan, pafwa ou oblije fè dil politik. Ok? Nou fè echanj prizonye, men sa si w fè pou mwen m ap ba w sa, men sa si w fè pou mwen m ap ba w sa. E konsa bagay yo ye. Bon, rive moun k ap di nou lekontrè. Medam, mesye, Youri Latortue bay yon konferans de près. Malè, erezman m pa wè figi jounalis sa yo, men si m te gen figi ak non nèg ki t ap kouvri konferans de près sa pou Youri Latortue, tout non nèg sa yo m te bezwen tout non non. E nenpòt moun ki konn non jounalis sa yo, silvouplè, fè m gen non jounalis sa yo ki t al kouvri evenman sa pou Youri Latortue. On nèg ki fè vi l nan pouvwa, medam, mesye. Nèg yo san liy, Youri Latortue se youn nan nèg ou pa konn si l de goch, ou pa konn si l de dwat. Ou pa konn ki, ou pa konn ki liy oubyen ki branch politik misye. Pouvwa de goch la vini, se li k ap vasiye ladan. Pouvwa de dwat la vini, se li k ap gouye ladan. Nenpòt kèl pouvwa, pouvwa centre gauche oubyen centre droit, oubyen pouvwa dwat goch vini, kèlkeswa pouvwa misye la, se de nèg ki pa ka viv san yo pa chèf. Dayè w ap wè misye eta l ye la, se yon nèg ki prèske mouri. Èske w konprann? Nèg sa yo tèlman konnen yo fè vye dil nan kapital peyi a, toutotan ke yo pa gen iminite, yo toujou konnen ke yo ka mare yo nenpòt lè. Men kounye a se Youri, se Youri Latortue k ap vin vann pèp ayisyen ke ameriken, kanadyen aranje yo, yo akize l paske l sòti inosan. Pastè Youri Latortue, predikatè Youri Latortue, homme de Dieu Youri Latortue, medam, mesye, finalman, 2023, pèp ayisyen an rekonèt misye kòm yon ti inosan. Men sa peyi a redwi pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Oh Bondye! Medam, mesye, Youri Latortue se yon rize e se youn nan dechè sosyal peyi a genyen. E pou m pa di nèg ki plis rize k gen nan peyi a. Misye te chèf sekirite Gérard Latortue, premye minis a lepòk lè yo fin bay Jean Bertrand Aristide koudeta. Misye vwayaje avèk Gérard Latortue, y ap vin Kanada, men yo pase pa Miami avan. Yo te arete Youri. Kòm se blan ki te met Gérard Latortue, Gérard Latortue di si yo pa lage chèf sekirite l la, si yo pa lage chèf sekirite l la, li menm li p ap tounen Ayiti ankò. Gérard Latortue cho nan men blan an, blan an oblije fè dil la, yo lage Youri Latortue. Sinon, Youri Latortue t ap gen konbyen ane la? 2026 t ap fè Youri Latortue 20 an. 20 an anba lanmè nan lakou Florida. Medam, mesye, epi, ce fameux Youri Latortue dont je vous parle, jounen jodi a gen ase de ruse pou vin prezante l devan mikwo de la presse pou l ap di ke lentènasyonal akize l de drug dealer, l ap site non seri de moun ki te nan Nasyonzini. Youri Latortue, ou sanwont anpil. E pati Youri Latortue a k rele AAA sipoze bani sou echèl nasyonal. Nenpòt kèl nèg ki poze kandidati li sou pati politik Youri Latortue a dwe, yo dwe rejte l depi anlè. Paske se yon pati politik ki tire pwofi apati de kreyasyon de gang e apati de dwòg e apati de blanchiman dajan. Ah Youri Latortue ap di li ekri yo pa reponn li. Kote Canada mesye? Nou menm isit ki Kanadyen, kote nou gen tan pou nou pral reponn yon ti vagabon k nan dwòg, ki kraze yon peyi? Kote nou gen, kiyès ki pral fè l repons sa? Ki nèg k ap travay, k ap peye taks isi? Kounya la pou anplwaye sa ta wè ke l pral reponn yon ti vwayou ki chita nan peyi Dayiti, sou fatra k ap manje a mouch, epi kounya pou nou menm nou t ap, m t ap, John Colem Morvan antanke sitwayen kanadyen, m t ap pot plent pou sitwayen sa a, kote l ap travay la, si tout fwa pou l ta pèdi tan pou l ta reponn yon nèg k ap manje a mouch, k ap manje a ravèt, k ap manje menm kote sou fatra nan Latibonit oubyen nan Pòtoprens, epi pou w ta chwazi reponn li. M t ap pot plent pou anplwaye sa a. Se pa blag m ap ba nou. Medam, mesye, ki nèg, medam, mesye, ki te nivo, ki te gen otorite sa a nan peyi Dayiti? Alepòk, nèg yo pa t konnen ke si peyi a t ap vin konsa, si teknoloji pa t ap vin konsa, pou nèg sa yo pa ta nan dwòg. Menm nan wo kòmandman polis sa n ap gade la, medam, mesye, si yo t ap arete nèg ki nan dwòg, e paske nèg yo pa voye dwòg yo nan lòt peyi ki fè ke w wè y ap achte figi moun. On nèg nan wo kòmandman lapolis sa la, nèg yo gen klèb, nèg yo gen plaj, nèg yo non sèlman nèg yo gen klèb, yo gen plaj, nèg yo gen plizyè otèl, epi al gad konbyen lapolis ap peye non. Tout nèg yo nèt nan blanchiman dajan e te pou drug dealer. An lè, lè ke wap blanchi lajan pou drug dealer, an lè ke drug dealer ou se direktè depatemantal di Nò, ou se direktè depatemantal Grandans, ou se direktè depatemantal Artibonite, sa vle di ou desann drog ou. Aprè sa ou menm ki chèf pol, ou menm ki responsab polis nan depateman, ki chèf polis nan depateman an, ou pat nan desann drog la, men ou pat pèmèt polisye w yo arete drug dealer ki tap desann kokayin li yo. Aprè sa, 100 000 dola US vin jwenn ou nan yon vye sak, 50 000 dola US vin jwenn ou nan yon vye sak, yo akize w de blanchiman dajan kounye a la pou w ap vin di ke ou pa nan dwòg? Kiyès ki nan dwòg la? John Colem Morvan? Pandan 250 000 dola US, 150 000 dola US ap vin jwenn ou kòm direktè depatemantal nan bout sak vin jwenn ou, ki kot kòb sa soti? Nan DGI oubyen nan ONA? Hein? Youri Latortue dosye w o gran konplè nan men DIE. Lambert dosye w o gran konplè nan men DIE. Rony Celestin dosye w fini konplè nan men DIE. OFNAC te gen lòt detay pou l te voye bay. Peyi yo travay de kon. Peyi yo men kòman yo travay. Se enstitisyon, respekte travay enstitisyon. Se lè w wè ULCC travay. Ap travay, si baf ap travay li pa gen pou l ap fè tèt cho fò l tann ULCC, aprè ULCC fini li voye bay baf oubyen baf fini li voye bay ULCC epi yo voye bay komisè di gouvèneman. Ebyen OFNAC fin fè travay li, m di OFNAC, OFAC fin fè travay li o nivo depatman trezò ameriken, Travay pa l la l fini. L fin moutre kòman nèg sa yo nan blanchiman dajan, kòman y ap tire pwofi de gang. Aprè Diye te gentan gen nèg yo nan dwòg, epi l voye bay Diye, epi l di, le dossier est complet. Èske w konprann? Epi kounye a Diye gen tout bagay nan men l, nenpòt ki lè, medam, mesye. Momentum nan, wè nèg, tout nèg ap ouvè kò yo. Pa okipe w. Gen de lè w ap mande, on lè w gen pou w ap di Youri Latortue menm p ap vini paske gen Diye nan tout kat kwen peyi a. Medam, mesye, se yon plezi pou John Colem Morvan e se yon plezi pou nou tou, medam, mesye. Pou pitit nèg yo, lè yo moute sou entènèt, se sa y ap li, an anglè ke an fransè. Klè. E m twouve jounalis sa yo sanwont pou nou pral kanpe a mikwo devan responsab AAA a, pou n ap vin ranse, pou misye ap vin ranse nan figi moun, epi pou n ap bay vwa l pase pou n ap vin met sa sou entènèt. Se yon drug dealer asidi ki sipoze rete nan kwen jiskaske pou yo mete lapat anba gagann li pou l desann anba lanmè. Se klè. E y ap mare misye pi byen e nan stil y ap yo mare Guy Philippe la. Okipe w. Non lè konsa y ap panse yo nan politik, y ap ba yo pase, y ap di fè l pase non pou l ka vin prete sèman. Epi bap! Epi yo met lapat nan kòlèt li. Li p ap fè erè sa tou e militè li ye, l entèlijan. Ou konprann? Pa e patnè k rele Guy Philippe la ap ranse tout lasent jounen. W ap wè misye jis lè pèn li rive y ap mete l deyò. Paske ameriken l te di w ap fè setan, setan w nan, ou fè l epi l mete w deyò. Pa rive pèsonn nèg ou wè tande k avoka k ap ranse. Depi lontan m di nou, pokipe w. Blan an pa fè moun abi jan patnè sa ap ranse, yo jwenn li gon pakèt milye de dola. Kote Guy Philippe, ki travay li t ap fè Ayiti? Ki biznis Guy Philippe te genyen pou l te gen pil lajan sa yo? Yo tout yo responsab polis, epi yo kite dwòg ap frape, epi aprè sa ba yo pil lajan, epi y ap di mwen m pa nan dwòg non, e pil 250 mil yo te konn ba w la, e plis 100 mil dola US yo te konn ba w la, e 300 mil dola US yo te konn ba w la, manman w ak papa w ki te travay ki te voye l ba w? Oubyen yon frè w genyen k Lèzetazini ki fè w kado l? Kiyès ki fè w kado l? E pa drug dealer? Enben, lè w gen pil lajan sal sa nan men w, kisa w ap fè? E pa blanchi w ap blanchi l? Lè w ap achte kay Lèzetazini pou pitit ou avè l, ou fè transfè yo menm. Kote w jwenn li? Ayiti, kote Ayiti jwenn kòb sa? Konbyen lapolis t ap peye w? Epi w tande, m pa nan dwòg. Ou bezwen nan dwòg. E lè w al bwote dwòg nan sakit? Kounye a la, moun Jeremi, moun Grandans, retire espwa a patnè sa k rele Guy Philippe la k ap di nou l ka vin chèf Ayiti, k ap fè manipilasyon, k ap vin fè divèsyon tande. Se fini pou Guy Philippe. Se fini pou Guy Philippe, m di nou sa deja moun Grandans. Èske w konprann? Se fini, fini, fini pou Guy Philippe. Guy Philippe se yon bon sòlda, se yon nèg ki gen testikil nan fès li ki ka batay, men se fini politikman pou Guy Philippe. Li pa ka anyen ankò. L ap tounen nan peyi l, l al plante, l al manje, l al bwè, l al pran plezi l a abitan nan kwen an. Men Guy Philippe pa ka fè yon mèd ankò. Pa okipe pèsonn. Sèl sa Guy Philippe ka fè la, l ka vin yon babekyou. Li ka vini l pran zam. Pa gen oken KEP, Konsèy Elektoral Pwovizwa, ki ka pran Guy Philippe. Paske mond lan, se yon mond ki vin, teknoloji vin avanse ladan, tout moun konn tout moun. Gon pakèt nèg ki te nan dwòg Lèzetazini lontan. Egzanp, Limongi, Tigwav. Nèg sa yo depite, yo majistra. Si se te kounye a, èske nèg sa yo t ap ka majistra ni depite ankò? Jamè! Teknoloji vin avanse, dosye nèg yo la, mwen m gen aksè a dosye nèg yo. M pa gen youn la, m gen moun Etazini pou m peye pou al chèche dosye nèg la yon kote pou l rale l voye ban mwen. Èske w konprann? Kote nèg sa ka vin nan KEP? Nou pa konprann mond lan, e pa fòt nou. Nou pa konprann mond lan.